se pou n t al pote sipò nou bay polisye yo ke yo asasinen nan komin Petyonvil yo e nou voye senpati nou tou bay 6 polisye ki tonbe nan Yanfou yo. Se son de polisye ki t ap desèvi peyi a, se polisye malkousaye ki ap sekirize peyi a. Jodi a, prezans nou nan lari a, se pou nou vin remèsye Madam Lalime, anbasad Kanada ak Lafrans pou kout men ensekirite yo ban nou anndan peyi a. Madam Lalime sa a, nou estime se youn nan moun ki responsab to densekirite ki genyen andedan peyi a. M pale konsa, se pou m fè yo konnen nou pa egare, nou konprann sa k ap fèt la. Ou te ka konprann, wo kòmandman polis la voye yon seri de polisye nan misyon, nèg yo rive yo angaje, y ap rele osekou, yo pa jwenn pèsonn moun vole osekou yo. Sa vle di, se yon konplo ki sòti wo pou yo detwi sa y ap rele kò polis la pou madam Lalin kapab etann ni sou tout letandi di teritwa nasyonal. Se pou sa m ap di madam Lalin ki se anbasadris amerikèn nan vouzan pou li. Ke l te anbasad Kanada, vouzan. Ke l anbasad Lafrans, vouzan. M gen peyi. Viza yo, yo genyen pou yo bay Ayisyen yo. Si se nan kraze peyi a pou m jwenn youn nan men yo, ke y al foure l nan fyèl marenn yo. Se pou yo sispann kraze peyi a. Sa a, se konplisite kominote entènasyonal la dekonsè ak yon granmoun fini sou pye yo rele Ariel Henry ki se chèf CSPN. M pa konn chèf CSPN kisa sa Ariel Henry ap regle la a. Pèp ayisyen an dwe leve kanpe pou l mete Ariel Henry deyò menm si sa ap koute n lavi n paske avèk Ariel Henry pa gen anyen k serye ki ka regle anndan peyi. Ariel la se yon vwayou, se yon granmoun ki fin mouri, yo di si se yon sirijyen. Moun ki pa pè foure sizo nan kò moun pou l blese yo, sa vle di nonb de polisye k ap mouri anndan peyi a, la a Leta ayisyen responsab nan kesyon sa a. Paske si w voye polisye yo nan batay, fò w ba yo minisyon e fòk ou rete ak zòrèy ou atantif pou w ap tande kilè y ap rele w, èske yo byen, èske yo pa byen. Se sa ki mete nou nan lari a jodi a. Nou menm nou di polisye Petyonvil yo, rès sa k rete yo, kominote a rete soude avè yo. Paske polisye sa yo, se sekirize yo t ap sekirize komin nan. Yo tonbe. Rès ki rete yo, nou redi l ankò. On sòlda tonbe pa ka pèdi, pa ka kraze on lame. Rès ki rete yo dwe mete sentiwon yo nan ren yo pou yo kontinye batay, sekirize peyi a e pa bay Ariel Henry posibilite pou l fin kraze peyi a, paske Ariel Henry konnen li fin mouri deja, li se yon granmoun ki pa vo anyen, sa pa koute l anyen si polisye yo, yo menm yo mouri. E se rezon sa k mete nou nan lari jodi a. Kisa w konprann wè Vitelhomme k ap ganye teren, k ap kraze komisarya, kisa w ap di nan sa menm? M pa pral pale de Vitelhomme. Vitelhomme p ap ganye teren. Ariel Henry ap ganye teren, le chèf du CSPN ap ganye teren, gwo chèf ki nan peyi a ap ganye teren, lè fini touye moun epi pou yo di se Vitelhomme k ap touye l. Nèg yo kache, kòm Vitelhomme te gentan gen non deja, y ap asasinen moun, y ap met sou non Vitelhomme, y ap touye polisye epi y ap di se Vitelhomme. Mwen m pa kwè se Vitelhomme k ap fè zak sa yo, m plis kwè se wo kòmandman leta a menm ki òganize yo pou yo fè sa, piske yo di gen bandi nan peyi a, y ap di se Vitelhomme, y ap di se sesi, y ap di se sela. Men sa, se travay wo kòmandman an, paske yo gon lòt misyon. Bann vwayou, vakabon, sanzave, nèg sal ki genyen konpayi sekirite yo, se yo ki bezwen met peyi a la menm pou yo ka kontinye vòlè epi kraze peyi a. M konnen y ap gade m la. M konnen y ap gade m la wi. Pastè Grégoire, ki pozisyon sektè demokratik la avèk ensekirite a k ap ogmante chak jou plis sou tout teritwa nasyonal la? M pa ka reponn ou kesyon sektè demokratik la. Sektè demokratik la, m panse ke dans les heures à venir, yo gen de konferans de près yo pral bay pou yo fikse pozisyon yo atravè sa k ap pase nan peyi a. Sa w wè m ap di w la a, m di w sa m santi mwen menm an mon nom personnel. M di w sa m santi mwen menm kòm sitwayen k ap viv andedan peyi a, men quand il s'agit pour le secteur démocratique populaire haïtienne, yo menm yo la, yo pou yo pwononse yo sou sa k ap pase nan peyi a, e m pa pral pran plas yo pou m al reponn kesyon pou yo, men mwen kòm sitwayen, m la, sa k pase a, li revòlte m e m pa vle nèg yo mete l sou non bandi. E pa bandi k ap fè sa, Leta konn byen sa s on bagay òganize. De palè nasyonal ak nèg k ap dirije yo. E yo k ap fè sa. Yo nan lari a, yo konnen yo p ap gen anyen yo menm. Ou tande yo jete yo. Ou tande yo kidnape yo. Ou tande yo asasinen yo. Yo pa asasinen yo paske se yo k ap fè l. E yo k ap fè l. Epi se pou yo sispann lonmen chak bagay ki pase nan peyi a, Leta kwaze bra l, 10 polisye tonbe, bandi, 15 polisye tonbe, bandi, 20 polisye tonbe, bandi. Alòske Leta byen konnen sa l ap regle a, li met mesye yo la pou l fè yo pale, pou yo fè yo pale epi aprè sa mache touye moun sou kont yo. Dabò, men èske polis la pa an mezi, pa an kapasite pou l reponn avèk sa k ap pase nan peyi a? Pou polis la reponn ak sekirite, fò nèg ki anlè yo ki chèf CSPN yo, fò yo mete bagay nan men lapolis la, e pa sa? Ou ka konprann mwen menm pandan m ap pale avè w la la m gen 15 a 20 chajè bò kote m, epi yo voye w ou menm vin anfas mwen yo ba w 2 grenn chajè, e pa vre? Lè 2 grenn chajè sa a fini, epi mwen m gen 20 bò kote m, èske w ka kanpe devan m? Sa vle di Leta konn sa l ap fè a trè byen. Alò w ka konprann yo voye polisye yo nan misyon. Epi, polisye yo di men angaje lavi yo, y ap mouri. Epi pa gen yon elikoptè menm ki pou vole toup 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 omwen fè kè moun sote e pou sove lavi polisye yo. Ou pa wè se yon misyon Leta genyen pou l kraze lapolis la? Ou pa wè sa? Sa tout moun ki entèlijan gentan wè se misyon Leta genyen pou l kraze kò polis la. Kòm li poko di a sa l ap vini an. Men kanmenm annatandan se kraze pou l kraze l, l ap kraze l, ou konprann? Mèsi pastè Grégoire.